Moun nan kabann mwen, w ap Sèlman, mesye, m pè, monchè, m pè. M pè, man. Metòd yo, aplike yo, prensip yo. Menm non bagay m pa di tou mesye. La m santi nou twò kole, mwen oblije. Men, an palan de sa mesye, m pa kwaze Ti Pyè menm non menn. M pa kwaze Ti Pyè menm non papa. Kot misye menm? Monchè, m pa janm kwaze Ti Pyè. Nou pa konn sa? Sa k fè m pa di nou sa, m panse nou konnen wi mesye. Kisa? Ti Pyè gen kowona mesye. Anben, ou te pase bò kote l lakay li? Non monchè. E nouvèl y ap ban m monchè. Non, pridan frè m, pa manyen m non. Kòmsi nou pa t konnen Ti Pyè gen kowona? Bon, w pa di m sa menn. Ou rayi non monchè. Ey, mesye, a. Mwen papa, m p ap ba w manti, li p ap viv pou mwen non menn, m pral tiye l papa. Enben pa gen lechwa non. E antann mwen, e antann vin antann mwen avè nou la. Non baz. Antann vin antann mwen avè nou la. Anben sa n ap fè, n ap pran lari a. M te aprè pou lanmò misye. Ann al lapide l. Ah monchè. Ann al lapide l, n ap pull up sou li kounya. Pou lanmò misye papa. Ann al lapide l. Ye, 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 mesye, kote nou pral la, mesye? Oh, sa k gen la, mesye? Sa k gen la? Sa k gen la, mesye? Ayo, konsa l ye, frè. Konsa l ye, sa k gen la? Kote nou pral la menm? Non. Monchè frè, nou pral fou lanmò, nou pral fou lanmò. Sa n pral fè a la, sa n pral fè a, si w te vle men, nou te mèt ann ale avè nou, frè m. Kisa l ye menm? Kisa l ye, mesye? Ann ale, wa wè menm. Non, monchè, m pa ka ale, fò m konn kisa l ye menm. Ann ale, misye gentan gate san m la, papa. Kisa l ye, kisa l ye? Misye fè sistèm de sike l, baz. Ou konnen gon maladi k ap fè ray nan lang. Wi, m tande sa menm. Enben, gon nèg nan. Konn Ti Pyè. Ou konn Ti Pyè. Ti Pyè, ou, oh, ah bon, Ti Pyè sou katye a tou ansanm avè nou la, mesye. Ti Pyè enfekte, frè m. Ti Pyè. Ti Pyè. Touye Ti Pyè a, se pa solisyon an sa. E e pa Ti Pyè ki pwoblèm nan tou. Tou senpleman, se Leta ayisyen ki pwoblèm nan, mesye. Ou konprann? Leta ayisyen ki pwoblèm nan. Paske, ann pran egzanp Lachin konstwi yon lopital nan 10 jou. Mesye, ann pran konsyans, mesye. Ann pran konsyans, paske nou wè eta peyi nou, se leta ayisyen ki pwoblèm nan mesye. Ann pran konsyans mesye. Ann pran konsyans. Mesye met baton atè. Paske la misye ap antre nan santiman nou an. Monchè ou pale verite men. M wè sa misye di a. Sa n panse fè mesye? Si tout ayisyen te panse menm jan avè w, monchè depi jodi a nou tou pa panse menm jan avè w menn. Bagay sa pap gen ankò. Anben pa gen pwoblèm mesye, anpil respè pou nou mesye. Pa gen pwoblèm mesye. Menm tou a m gentan fouye pou li baz. Bon, antoulèka mèsi patwon. Pa gen pwoblèm patwon. Yes. Aplike prensip yo.